Rete branche, talè zanmi, nou pral rantre danble danble avèk doktè Donique Similien ki pral pale nou de kondisyon sante an Ayiti. Prepare kesyon, zanmi. N ap koute emisyon Brase Lide, zanmi m, vòlè mizik la nan men nou, men nou pa bezwen pè. Talè konsa, m ap retounen ba nou l ankò lè n ap pran yon poz. Nan moman sa, n ap akeyi doktè Donique Similien nan emisyon Brase Lide. Bonswa, doktè Similien. Bonswa. Bonswa, e nou byen kontan pou nou ansanm avèk ou aswè a la pou fè deplasman kote ke ou vini nan emisyon Brase Lide, vin brase lide ansanm avèk nou. Alò, doktè Donique, pale nou enpe de ou menm pou zanmi ki pa janm abitye tande w nan emisyon Brase Lide. Kiyès ki doktè Donique Similien? Ok, mèsi madam Belo dèske w ban m opòtinite pou m pale nan Radyo Komedi aswè a e tout oditè, oditris k ap koute atravè lemond e Radyo Komedi. Mwen se doktè Similien e mwen se yon jèn ki t al etidye Kiba, ki retounen lakay li, k ap travay nan sant de sante de Mouwon. E mwen fè dwa. Mwen se pwofesè tou nan lise nasyonal de Mouwon. Mwen rete lakay mwen, m ap bay kominote m lan sèvis. E mwen te kandida tou e sou nan eleksyon pou la deputation de circonscription Mouwon Chanbelan. Alò, nou wè gen anpil, sa vle di se pa yon ti gason piti non ki la. Gen anpil bagay, kandida, ou doktè nan zòn nan, e ou sanble w ap fè anpil bèl travay nan zòn nan tou pa rapò avèk yon panorama konsa de ou menm. Pale nou enpe de karyè ou antanke medsen nan zòn sa, epi n ap tonbe nan politik la kanmenm, paske si w te kandida, se si ke w gen yon bagay ou ap di nou konnen m renmen politik. Men pale nou enpe de karyè ou antanke medsen nan zòn Mowon. Bon. Kijan sitiyasyon sante an ye nan zòn sa? Efektivman. Mwen retounen sot Kiba 2005. Depi 2005, m ap travay nan kominote lakay mwen pou jiskaprezan. Nan yon sant de sante antanke medsen de fami. E mwen kòmanse travay, m ap bay popilasyon an sèvis ke, e fò m di w ke nou menm ki fòme a Kiba, nou pa gen yon lè fiks. Difèt ke w nan kominote a, nou travay 24 sou 24. Men lè leta li menm, li gen de 8 è a 4 è. Lè m di w 24 sou 24 la, a nenpòt lè ou fin familyarize w avèk peyizan an, li kapab vin rele w lakay ou, ou kapab al bay sèvis la. E nan sistèm, sant de sante sa, li menm, li genyen yon nonb de anplwaye ladan l. Li gen yon sèl medsen, e se tou dènyèman la nou fè demann yon lòt medsen ki pou ede nou. Li genyen yon kantite enfimyè, e li genyen achivis, dokimantalis, eksetera. Kòmsi li gen de kategori de pèsòn, e pèsonèl administratif yo e pèsonèl ki dirèkteman a sante moun. So, si m konprann byen, ou di m zòn nan gen yon sèl medsen, si m konprann byen. Pou konbyen moun anviwon konsa? An gwo, m kapab di se yon sèl medsen. Men, m di w nou, mwen menm, pandan mwen la, m fè demann yon lòt medsen ki pou vin ede nou. Men li poko vini. Li la, li la, li la, aktyèlman la, l ap ba nou yon sèvis toujou. Men, si nou t ap elaji kad la, t ap pale plis de sistèm sante nou, nou pou nou kominote a, kantite medsen nou genyen la pa sifi. Paske nou gen anviwon yon popilasyon de 38 000 abitan, kote ke nou ta genyen nan sistèm sante yo etabli swivan lòd sante piblik Ayiti, e menm OMS, nou ta sipoze gen yon medsen pou 10 000 abitan ki ta pa ka kouvri nan yon sant de sante. Alò, fò m di w, sistèm nou menm ann Ayiti, m ap tou pwofite antre sa tou pou m pale de sistèm sante ann Ayiti, paske sistèm sante nou gen ann Ayiti an, se yon sistèm ki baze sou twa volè, twa kritè. E se yon sistèm de sante primè, yon sistèm de sante segondè, yon sistèm de sante tèsyè. Kòman li ankadre l? Ankadre l lan se yon package swen de sante primè lan. Li pran de dispansè yo, ajan de sante yo, jiska sant de sante an. Kounye a lè w rive nan sant de sante an, kòmsi popilasyon an desèvi moun yo, ka ki yon ti jan plis nou fè konsiltasyon jeneral, fanm ansent, eksetera, planifikasyon familyal, eksetera. Sistèm de sante segondè lan, li wè yon opital de referans tanke nan yon awondisman. Nan yon awondisman ki lye a lopital de referans li, a lopital depatmantal. Lè m di lopital lan, ki kapab genyen les cadres de service de base ki genyen pedyatri, chiriji, jinekoloji entèn ladan l. Avèk sistèm de sante segondè lan, se de ka espesyalize ke kote ke nou menm nou pa kapab reyaji, nou refere ka sa yo pou yon meyè swen posib. Ou konprann? Se konsa, e an gwo, sistèm de sante ayisyen an òganize li. Alò, daprè sa m konprann, lè w di se konsa sistèm de sante an Ayiti a òganize l, e ou menm ou travay anpil avèk moun yo, men pa rapò avèk lòt zòn ki anviwonan yo, èske ou ta di zòn pa w la li meprize oubyen se sistèm nan menm an Ayiti kote ke nenpòt ki kote yo gen karans an medsen? Oubyen se zòn pa w la sèlman ou twouve ki meprize? Non, se pa zòn pa m lan sèlman. Se sistèm sante a. Pa rapò w ap pran kantite ayisyen pou popilasyon ayisyèn nan, kantite de medsen ki genyen pa rapò a ayisyen, nou pa menm youn pa popilasyon. M kwè li yon total de 0,73 konsa ki pa relye menm a chif nòmal statistik ke ou te kapab genyen pa rapò a popilasyon ke nou menm n ap desèvi, kantite medsen nou ta bezwen pa rapò a popilasyon ayisyèn. Donk mwen, kòmsi sa se yon bagay ke ki nasyonal. Donk sa vle di sa pa gen anyen avèk a wè a ou menm avèk zòn pa w la kòm yon zòn pwovens, men li te mèt se nan Pòtoprens oubyen nan lòt gwo vil pwovens, se tout menm kote, se menm bagay la. Menm, prèske menm kondisyon yo, gen yon karans de medsen an Ayiti menm. Ki challenge, sa vle di ki pwoblèm ou rankontre ki fè ke menm lè ou menm ou ta vle travay, men ou genyen de bagay kanmenm ki anpeche w travay byen nan zòn nan? E fòk mwen di w, pa rapò a fòmasyon nou resevwa, yon medsen ta sipoze gen de kondisyon e ankadreman ke pou l travay. Etan done ke nou menm, nou pa gen yo, se sa k fè w ap wè majorite medsen ayisyen kite Ayiti, y ale lòt kote, gen k al Ekwatè. Aktyèlman la, m gen zanmi m ki jis Angola, an Afrik. Paske yo jwenn plis ankadreman, yo jwenn plis mwayen pou yo travay. Nou menm nan sistèm pa nou an, se yon sistèm ki meprize nou. Antanke nou menm k ap bay sante e lavi moun, nou konnen enpòtans ke lavi moun genyen, ke nou menm an Ayiti, se sa k fè ki mete yon rekil nan nou menm, ki anpeche nou tou avanse, ki anpeche nou, si toutfwa w pa gen bòn volonte, ou menm antanke Ayisyen, ou p ap ka rete. Imajine w ke mwen menm, mwen te nan yon pwomosyon ki sot Kiba ki gen 128 moun. Aktyèlman la, m pa menm, anviwon yon dizèn ki rete nan pwomosyon m lan an Ayiti. M kapab di w sensèman, nan pwovens kote m soti an, nan Grandans, se nou 2 sèlman ki rete nan pwomosyon. Nou te yon ventèn. Pou m moutre w ke kòman ke nou menm, moun de kad an Ayiti yo ki pou sèvi peyi a, ki pou ede peyi a amelyore, a avanse, se yo menm, kòmsi pa gen ankadreman, pa gen yon ankadreman ki pou pèmèt yo reziste ki pou pèmèt yo bay sèvis yo ta bay, ki pou manifeste volonte, kòmsi ou menm, si toutfwa m di w ou pa gen yon sòt de konpasyon lakay ou, ou pa gen yon sòt de konsyans pwofesyonèl, alaverite, m t ap fè menm jan a lòt yo, m t ap kite peyi a, m al chèche amelyorasyon lòt kote. Men etandone ke m manifeste de yon volonte fò m sèvi lakay mwen, mwen menm m rete. W ap koute Radyo Komedi FM, ebyen si gen moun nan ki gen yon kesyon pou Doktè Similien, ou kapab fè 347 770 81 51 oubyen 347 770 81 52. N ap fè kesyon yo trè kout si gen yon moun nan ki gen yon kesyon pou Doktè Similien ki ansanm avèk nou nan studio a la k ap fè yon bèl rale nan kondisyon lasante nan zòn ke li menm li ap sèvi nan zòn Mowon. Èske sa konn rive ou konn oblije kite zòn pa w la? Ah, gèlè gen moun ki gentan pran kesyon nan bouch mwen la wi. Komedi FM, bonswa. Salut madam Malad, nou di w bonswa avèk doktè Similien. Wi, nou di w bonswa tou zanmi. Ki kesyon gen pou doktè Similien? Bon, kesyon m gen pou mesye Similien, kòm n ap swiv politik ayisyen an trè prè, e n ap swiv mantalite politisyen yo osi. E kòm etan done ke kesyon m nan se kòmsi ke nou konnen li te al etidye doktè o Kiba, ke li te retounen a yon destinasyon ke li pral sèvi kominote li, peyi li. E li di osi li te poze kandida a la depite oubyen senatè, m pa konnen. Wi, depite. Oh, ok, pou depite. E ki sa k te pouse li pou, etan ke yon doktè, li pa t kenbe metye an, ki te ale pou kandida pou yon depite? Èske se ta tandans genyen plis kòb nan metye depite a, osinon, ban mwen ti eksplikasyon sou sa. Ah bon, ok, mèsi. Non, m tande kesyon an, m ap reponn li. E fò m di w ke se pa lajan ki te pèmèt mwen ale nan pou eleksyon. E fò m di w, politik ou gen posiblite se 50-50. Oubyen ou kapab reyisi ladan l, konsa tou ou kapab echwe ladan l. Men an kalite pwofesyonèl ke mwen menm m aprann metye pou m sèvi popilasyon mwen, m te wè pi lwen toujou. Etan done ke atravè se yon lidè, m konnen ke se òganize pou òganize o mye pou kapab genyen plis sèvis. Etan done pou lakay mwen, mwen te panse ke olye ke m gon sant de sante, ban m mete m nan yon sitiyasyon pou m kapab fè yon pledwari, pou m kapab mande yon lopital de referans ki genyen dè kad, ki genyen dè espesyalis, kote ke popilasyon lakay mwen p ap bezwen deplase kounye a pou y al rive Jeremi, pou yo fè yon mini operasyon, pa egzanp, pou yo fè yon sezaryèn, ou konprann, pou yo jwenn swen òtopedis. Lè sa a, mwen, m te panse pi mye pou popilasyon m nan. Se sa k pouse m, pèmèt mwen ale nan kad sa pou m kapab jwenn moun ki pou pale, ki pou defann lakay li mye. Gen yon zanmi ki t ap rele la, nou gentan pèdi l sou liy nan, ou kapab rele ankò zanmi, 347 770 81 51 oubyen 347 770 81 52. Bon, ban m fè yon ti apwòch sou sa tou. Alo? Wi, n ap koute w. Wi, ban m fè yon ti apwòch sou sa tou. Ebyen, se youn nan rezon lòske nou gen kategori de moun, se nou gen kategori de moun ki kalifye sa yo. Pa egzanp, yon doktè, se yon avoka li ye, e se yon pwofesè nan edikasyon. Donk, yon moun konsa, nou bezwen l pou imaj peyi nou, paske nou, se sa k fè kounye a nou gen yon seri de senatè k ap di email, nou pa vrèman reprezante limaj peyi a, fòk gen moun ki kalifye ladan l, ki pou kapab chanje vizaj sa a ke nou wè n ap genyen nan palman Ayiti a. Donk, se just yon ti repons. Dakò, mèsi. Nou gen yon moun sou liy nan la. Komedi FM, bonswa. Alò, nou gen 2 moun sou liy nan. Komedi FM, bonswa. Bonswa, Madam Belotte. Bonswa, Doktè Similien, e mèsi pou envitasyon an. Bon, Doktè Similien, pou esplikasyon m wè ou ban mwen la, premyèman, m remèsye w pou patriyotism ou, pou asepte sèvi peyi w, pou rete lakay ou, nan peyi w, paske pa tout moun ki gen kouraj aprè sa yo wè, daprè sa m ap tande, yon sèl chanson, Ayiti se fè pitit pou l bay moun sèvi moun deyò. Mwen remèsye w anpil, epi m ta swete si ta gon ti kontribisyon bagay w ta renmen nou menm nan peyi isit oubyen nan lòt peyi yo nou kapab ede nan komin nan, sitou lan sid la, nou ta kapab adrese nou epi pou ta kapab kontinye rete lakay ki pa fasil. Men bon kouraj frè epi nou kanpe avè w. Mèsi. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi, yeah. Dakò, mèsi zanmi. Gon lòt zanmi la nou gentan pèdi sou liy nan, ou kapab rele ankò, 347 770 81 51, 347 770 81 52, e konsa nou va ba w pale. Nou wè ke, ah, bon, zanmi an gentan pran pawòl la. Komisè FM, bonswa. Wè, e yon lòt fwa ankò, Bèlòt, e non de. Ah, gentan gon lòt moun k ap tann nou la. Rele a, se mwen menm ki te rele a. Pale vit, pale cho, wi, wi. Alò, de tout fason, fò m rele pou m di doktè a mèsi, e m satisfè avèk mesaj la e repons li ban la tou. E pa ke li te pèsonèl, se jis nou ta bezwen, paske n ap swiv emisyon Bèlòt la ki se yon emisyon edikasyon, e nou menm tou, anpil fwa nou plis bezwen dè esplikasyon e sou kandida yo, fason moun nan, fason jan w fè l la la, se ke mwen apresye sa ke ou rete nan peyi w, ke w ap jere peyi a, e pa ke m pa ta gen yon ti ide de repons la non, se ke m te vle se ou ki te di m kon egzakteman ki tandans ki te fè ke ou te al poze kandida a la depite a, nou satisfè a repons la. Ebyen, dakò zanmi, n ap pran lòt zanmi. Komedyen FM, bonswa. Wi, bonswa. Se bon emisyon. Wi, wi, n ap koute w. Antouka, m ap salye doktè a, m ap salye kouraj li tou. Sa mwen menm mwen ta ka di nan sa doktè a di a, pou mwen menm, mwen panse, bon, tout doktè yo ta sipoze fè menm jan misye a, al kouri pou eleksyon, paske si yon moun ou doktè, li vrèman depase kalifye pou senatè. Lè w gade se kalte senatè, depite nou genyen kounye a, ki pa menm ka ekri yon atik, ki pa menm ka ekri yon ti pwojè de lwa. Bon, nou pa konn kote sa prale. Bon, mwen, m panse tout moun ki kapab yo vrèman, yo ta sipoze kòmanse met pye yo atè, paske si se pa sa, nou p ap gen peyi ankò. Paske jan de moun sa yo, mwen wè ki senatè, depite, se yon kesyon de nan gagè m wè yo ye a, m pa ka, ki kòmsi yo gen yon wòl, yo pa konn ki wòl yo gen, yo pa konn wòl yo vrèman, se kòmsi se gate y ap gate jis yon tit depite senatè pou mwen menm. Bon, de tout fason, m panse tout moun ki kapab, se pou yo kòmanse met pye yo atè pou yo tire bagay sa yo nou wè la. Dakò, mèsi, mèsi zanmi. Nou gon lòt zanmi la k t ap tann nou la. Ou ka dwa rele ankò zanmi, 347 770 81 51, 347 770 81 52. Nou santi ke doktè Similien vle ajoute yon bagay nan tout kòmantè moun yo di a. Nou pa konnen ki sa w vle ajoute pa rapò avèk sa. Nou santi ke zanmi yo la, yon ti jan ap di w la, ou konprann, koze politik la, la ou te fè yon bon move, men yo kontan tou ke w rete ap sèvi peyi w. Nou pa konnen si sa w vle ajoute. Bon, mwen di mèsi a tout moun ki ankouraje m ret lakay mwen yo. E mwen menm, se youn nan misyon pa m, se travay pou kominote lakay mwen. M ap mande ke tout Ayisyen, ke kèlkeswa kote w ye a, toujou manifeste de santiman sa a pou travay lakay ou. E apwòch politik ke mwen menm mwen al ladan l lan, se ke mwen te prepare mwen, mwen al nan dwa avan pou m ka gen yon sètèn konesans otomatikman pou mwen kapab vrèman byen reprezante kominote lakay mwen. Etan done ke mwen pa t reyisi nan apwòch sa, m panse ke yon pwochèn fwa, kanmenm ke m ap kapab, men m mande tout Ayisyen tou, lè y ap vote tou, se vote moun ki ka reprezante nou, moun ki ka defann dwa nou, moun ki vrèman kalifye ke pou pòs ke l pral defann nan, e sa n ap santi nou satisfè, e repons, rezilta atandi an, n ap kapab jwenn li jan nou bezwen l lan. Nou gen yon zanmi la ki gentan ap ret tann nou la. Komedyen FM, bonswa. Bon, m ta renmen bay doktè a yon ti konsèy. Wi, n ap koute. Bon, pou mwen, m ta renmen doktè a, depi kounye a, li kòmanse yon baz, pou l kòmanse ale nan radyo, nan televizyon, pou l fè yon sòt de enfòmasyon, pou l pale avèk moun yo lè y ap vote, pou yo konn kiyès y ap vote, ki jan y ap vote, pou yo konn ki moun y ap vote, pou yo konn kalifikasyon moun nan, pou yo konn sa moun nan te fè, pou yo konn kisa moun nan ka bay nan yon sosyete, pou kisa l ka travay, èske l ka travay pou peyi a oubyen se pou tèt li, oubyen se pou pòch li, oubyen èske l kalifye pou plas la li pral kouri a. Bon, se sa m ta renmen pou misye kòmanse fè edikasyon avèk moun yo nan zòn kote l pral kandida a, epi pou moun yo konprann, pou yo, paske fò nou gen yon seri de moun ki pou kòmanse ap lave zye moun yo, pou yo wè, pou yo tande, pou yo konprann tou. Se sa nou merite fè, moun ki pral kandida yo, fò yo kòmanse avèk yon baz, pou yo kòmanse moun yo, pou yo kòmanse yo fè yo wè. Dakò, mèsi, Ok, mèsi, bèl ide, bèl ide. Pou zanmi an, bon, bèl ide la, di w nòmalman pou ale nan zòn nan pou kòmanse. Yeah, efektivman, m pwomèt ou, m ap fè sa nan radyo bò lakay mwen yo. Kite m poze yon kesyon, Doktè Similien, nou gentan rantre nan politik la la, menm lè n te di n pa t ap rantre, konprann. Pa rapò a, daprè ou menm, nou wè ke afè de kandidati an Ayiti pou moun vin depite, daprè mwen, li pa, genlè pa yon bagay ki pi difisil pase sa, paske nou wè gen de moun ki monte, m pa panse ke moun yo fè anpil efò vre. E yon moun tankou w ki vrèman, vrèman, vrèman ta kapab itil zòn kote ke ou menm ou grandi, ou leve, ou vini avèk anpil bagay nan dyakout ou. Daprè ou menm, kisa k fè moun yo prefere vote yon moun ki petèt mwen kalifye azopost yon moun tankou w ki genyen tout kalifikasyon sa a? E fò m di w tou, e afè eleksyon an Ayiti se pa yon bagay osi fasil. Depi nan lè enskripsyon an, fòk ta gen yon seri de kritè pou brige de twa pòs, fòk ta gon barèm, men kòman pou ta ye. Etan done ke nou pa genyen l, kounye a nenpòt moun ki, depi w se Ayisyen, ki pa kalifye, ke ou menm ou rive ladan l. E lè w rive ladan l, kòmsi se pa menm pozisyon. Kòmsi pozisyon kòmsa, langaj e dyalòg moun nan gen an, se pa menm dyalòg. Etan done ke nou nan yon pèp ki vrèman manke sivilizasyon, manke edikasyon, ke moun ki ofri l plis Li pa wè sa. posiblite nan moman an, se li menm li wè. Alò, e vin gon sistèm dacha tou nan o nivo de vòt ki genyen kounye a la. Vòt la, moun nan pa vote pa konsyans, moun nan pa vote pa kalifikasyon. Li vote pa nesesite. E se sa pou nou wè, pou nou kòmanse wè si nou ka fè yon edikasyon. M sot pran an nòt la de konsèy zanmi an. Ann chèche edike kounye a la popilasyon yon fason yo menm pou yo kapab benefisye de chwa yo fè a. Yo fè. Paske otomatikman, yo pa fè, yo fè move chwa, y ap jwenn rezilta tou. Rezilta tou. Ok. Komedyen FM, bonswa. Nou gon moun sou liy nan, genlè gon lòt kesyon pou ou. Komedyen FM, bonswa. Wi, bonswa, Doktè Similien. M ape mande, m byen kontan kòm yon medsen orijinè de Sid la, e m konnen kote la, m tande kote lakay ou se kote ki bay anpil manje. M ta renmen pou pandan ou menm ou pral branche e branch medikal la, si nou te kab gen agwonòm pitit peyi a tou, moun ki pou ta kab ede fè manje yo donnen, epi avèk plante bon kalite pyebwa. Paske m ta mèsi anpil Madam Belotte pou brase lide, pou mennen moun sa yo vini pou mwen ede nou, edike nou, epi pou edike lòt moun nan peyi a tou. Mwen, Doktè Similien, m p ap kapab di w mèsi ankò e m ap swete pou mennen agwonòm nan vini, epi nou pral chache pyebwa lan bon peyi ki plante bwa pou peyi a pa devaste ankò. Mèsi anpil. Mèsi. Dakò, dakò, mèsi zanmi. Ah, zanmi yo vin avèk anpil bèl ide, sa vle di la, menm lè w t ap fè bak sou afè politik la la, genlè ou pa kontan. Alò, ou di yon bagay la ki atire atansyon m. E se sa gon lòt zanmi ki te pale avan ou, ki te di yon bagay ki un peu sanblab kote ke l ap pale de moun yo vote gen defwa se paske moun nan grangou e paske moun nan manke nan sa yo rele alfabetizasyon, moun yo pa konn li, yo pa konn ekri, donk yo vin pa kapab fè bon chwa vre e afè grangou an. Èske nan zòn kote w ye an tou, ou menm ou konstate kòmsi yo achte moun yo tou? Paske daprè sa m konprann, gon kesyon de achte moun, achte moun ki grangou, fè moun al vote san li pa, e pa li ki chwazi. Èske ou menm ou fè konsta sa a lè ou menm ou t ale nan eleksyon? Efektivman, sa m ap di w la la, li tounen yon manipilasyon nasyonal. Otomatikman moun nan al nan eleksyon, li konnen ke fò l rezève yon ti kòb pou l achte moun. Achte moun nan vin fè pati de eleksyon. Kanpay li. Kanpay li akoz de yo jwe sou feblès moun yo, jan m t ap di w lan, sou nivo edikasyon, nesesite, ou konprann. Alò, fò m di w gen seri de moun tou yo pa ka achte non, paske gen moun ki fòme tou k al vote. Ou konprann, se pa tout moun. Men, etan done ke nou pale de majorite, li tèlman anpil, ou vin pa wè minorite a. Ou konprann? Ke sa se yon bagay nasyonal. Nou prèske se yon bagay nasyonal, achte moun. Achte moun, jwe sou feblès yo. De pwofesyonèl ki nan zòn yo, piske nou konnen gen anpil pwofesyonèl nan zòn yo, men si w ap swiv byen, menm sou medya, nan medya sosyo, eksetera, ou wè se plis moun ki ap pale lòt koze, e tandiske w konnen gen anpil pwofesyonèl ann Ayiti. Èske ou santi ke pwofesyonèl yo, yo pa gen lavwa o chapit? Bon, pwofesyonèl yo, mwen menm m t ap mande yo pou yo òganize yo plis. Otomatikman ou òganize w, lè sa ou ka fè tande w. Men si se yon sèl grenn moun k al fè tande l, li parèt inapèsi. Ou konprann? E menm nan prèske nan tout domèn. prèske nan tout domèn, menm jan dam nan sot soulinye talè a la, etan done ke nou gen siklòn Matthew k pase bò lakay nou, nou ta sipoze gen yon asosye agwonòm k ap fè rebwazman, ki natif natal, kòmsi zòn nan, menm jan antanke medsen, mwen menm m la pou m pote sante, pou m pote apò pa m, yo menm yo ta ka pote apò yo a pwoteksyon anviwònman, a rebwazman zòn nan. Ou konprann? Ke manke òganizasyon. Men m ap swete tout pwofesyonèl yo ki nan domèn, kèlkeswa domèn yo ye a, pou yo òganize yo. Òganize yo, lè sa yo vin pli fò, ou konprann? Yo pa yon sèl ankò, y ap kapab tante yo, tande yo pi byen. Èske w gen entansyon retounen nan eleksyon ankò yon lòt fwa? Wi, m gen entansyon retounen. Yeah. Donk, yo di depi yon moun antre nan politik, politik la se yon bagay ki tantan, ou p ap kite l la, w ap retounen ankò. Èske w gen entansyon tounen pou menm pozisyon sa a oubyen pou yon lòt pozisyon? Bon, pou menm pozisyon an, e fò m di w, mwen se yon bèl kandida, se pa pou vante nou. M gen anpil moun ki rekonèt mwen, anpil moun ki avè nou. Nou menm, nou pèdi eleksyon an, se, m rele l matirite politik. Etan done ke se premye fwa m ta ale, ou konprann, ke m gen kèk trik, ou konprann, e se yon jwèt koken li ye, sitou an Ayiti, sa pèmèt mwen te manke aranje mwen pou m, ki pèmèt mwen te pèdi. Men an tèm de popilarite, m pa pèdi pou popilarite. Kòm nou wè nou ap pale avèk yon medsen epi yon politisyen, yon lòt kesyon m ap poze w, men se plis o nivo sekirite an Ayiti. Alò, se yon sèl, m p ap poze w anpil sou sekirite, men nou ap gade ke te gen yon moun, nou wè sa, nou wè ke Jean Similien poste l sa sou paj li yon fwa tou, kote ke n ap gade pou n wè yon moun ki mouri nan zòn peyi w lan, e anpil moun ap di ke pyès moun pa di anyen, kòmsi, bon, kòm yon lèt a la pòs. Èske se yon ka kouran kote ke gen moun ki tonbe konsa epi, kòm ta di la, moun ki responsab pou bay sekirite yo pa menm, yo pa menm di ankèt yo pouswiv, men èske se yon bagay ki kouran nan zòn pa w la? E fò m di w li pa t konn fèt konsa oparavan. E afè moun vin tiye moun, paske se moun ki soti lòt kote ki vin fizye moun a bal, pa t konn gen sa, pa t konn gen sa. Men nou vin wè ensekirite a blayi sou tout peyi a. Etan done ke vin pa gon kontwòl ni menm o nivo kapital, pwovensyal, e menm komin yo, seksyon kominal yo, kounye a yo kòmanse antre ladan yo. Ensekirite a se yon bagay nasyonal li ye. E nan zòn pa m lan, e mwen menm m ap mande ke pou lajistis e otorite ki konsène yo fè parèt yo, fè wè yo, paske nou pa ka rete konsa, nou pa ka lage popilasyon an bay bandi, ou konprann, ki pou gouvène li. E nou mande ke pou nou kapab jwenn avèk sa, fòk lajistis li menm fè travay pa l. Fò lajistis di yon mo. Di yon mo. Wi, egzakteman. Pou kowobore sa doktè Similien sot di a. Wi, e fenomèn nan te pase vrèman, gon moun yo tiye, ensekirite a blayi nan tout kote an Ayiti, e li menm arive a Moron, kote ke yon moun tiye yon moun, yon sitwayen lan zòn nan, yo ba l 3 bal. Yo ba l 3 bal, 2 bal nan tèt, yon bal nan bouch. Donk, n ap mande ke kote majistra, sa majistra di nan sa, kote depite, sa depite di nan sa, kote senatè, youn menm pa di anyen. Donk, sètadi ke Leta, kote Leta, an un mot, pou ke lajistis swa fèt nan Moron e nan tout peyi Dayiti. Pa gen jij de pè, kote ke ki konstate ke yo fè eleman an fè 3 zèdtan atè, pa gen jij de pè ki pou vin kaste. Paske dènyèman jij de pè Moron an te nan emisyon Brase Lide e li te di pa gen jij de pè. Ebyen se youn nan rezon yo pwofite de absans jij de pè a, paske lè w gade yon tribinal yo fèmen, so yon fwa ke tribinal la fèmen, pa gen jij de pè. Kote CSPJ? CSPJ, sètadi ke Kou Siperyè de la jistis, kote yo ye? Sa nou rele depatman de la jistis pa bò isi. Donk, fòk ke, paske si nou menm nou soti nou pral an pwovens tou, fò nou pwoteje. Paske yon majistra li gen pou pwoteje tout endividi, kèlkeswa moun nan. Yon depite gen pou l fè menm jan an, e yon senatè gen pou l pwoteje tout sitwayen lan zòn li. Donk, kòman k fè yon moun mouri, mwen pa tande okenn nan yo mande pou lajistis fè travay li? Donk, sa m twouve ke Leta, li demisyone, pa gen Leta nan Lagrandans, nan Mowon, e m kapab menm avanse, pa gen Leta ann Ayiti. Donk, kòman ou menm antan k avoka, donk n ap kite medsen an, n ap kite medsen an ankò, nou pran avoka kounye a, antan k avoka ou menm, e answit antan ke politisyen, pwospektiv kandida, e antan ke Ayisyen k ap viv lan zòn kote w ye a, kòman w santi lajistis, paske ou menm tou, ou gen dwa sijè a nenpòt atak, se sa l ye. Donk, kòman w santi lajistis nan zòn sa? Nan zòn nan? E si pa egzanp, nou poko ka poze w kesyon sa, si pa egzanp ou menm ou ta vin eli, kòman pou bay lajistis nan zòn nan, sa se yon dezyèm volè, e pa kounye a, men pou pwoteje, pwoteksyon pwòp pa ou menm, kòman kounye a lajistis kap fè pou yo bay jistis nan zòn nan? Bon, e. E ki lwa ki pwoteje tout moun? Etan done ke nou genyen sistèm jidisyè lan, menm si li pa egziste de twa, li pa rive konble tout zòn pou l ta konble a, men li la. Li la, li gen kèk grenn moun ladan l, li gen yon depatman. E nou menm nou pral goumen mande pou lajistis fè aparisyon l anndan komin nan. Fò l, fò l make prezans li. Nou pa ka tolere bagay yo konsa. Nou pa ka asepte yo konsa, paske se moun k ap viv ladan l. Moun nan bezwen yon sètèn asirans ke li menm, menm nou menm tou ki nan dyaspora, nou te gen dwa anvi vin lakay nou. Men otomatikman nou tande jan de bagay sa yo, l ap kreye panik lakay nou tou. E nou menm nou ta, nou pral goumen antanke sitwayen zòn nan, antanke pou lidè zòn nan tou, pou nou mete yon estabilite an sekirite an, pou nou wè kòman nou kapab diminye ensekirite a, kote ke lè ou vin Mowon pou santi omwen ou plizoumwen alèz ladan l. Ou di yon bagay ki enpòtan, m renmen sa w di an, lè w di ke yon moun ki nan dyaspora kapab bezwen ale. Se gwo bagay ou di paske lè pa gen rantre sòti sa yo, ekonomi an desann, aktivite desann, gon pakèt bagay, epi sikolojikman yon moun pè, paske lè yon moun gade w wè, yo pran yon moun nan pwovens, yo bay 3 bal konsa. Men ou ta di konsa ke pwovens lan yon ti jan pi kalm, men avèk yon ka konsa Similien, m pa kwè nou pral di pwovens lan pi kalm ankò si yo kapab ban moun 3 bal e pa gen ankenn moun ki di anyen. Donk se sa ki plis mal la, se ke non sèlman yo fin bay moun nan 3 bal, pa gen okenn moun ki di anyen. Donk se la pou montre la faiblesse de la justice haïtienne ou ankò l'inexistence même de la justice haïtienne e kòman otorite lokal yo enkonpetan paske fò n pa bliye ke si pa egzanp ke yon otorite ki konpetan, pa egzanp m ap pran yon analiz, nou nan distrik li, nou nan distrik pa bò isi, distrik 45 kote m te kandida. Bon, lè w gen yon moun mouri, ou toujou kwè yo tiye yon moun oubyen yon polis kot tiye yon moun, paske dènyèman la nou kapab konstate gen prèv la la. Nan is, gon yon ti ayisyen ki rele Dwenn Jeune, a 32 zan, kote ke yon polis tiye l, malgre l gen mantal pwoblèm. Donk ou wè tout chanèl yo te sou li e ke tout e tout leta yo pwononse yo sou ka. W ap gade Jumaane Williams te pwononse l, paske se nan distrik li. W ap gade Kevin Packer ki senatè l te pwononse l. Donk, w ap gade majistra a pwononse l, menm la chèf de lapolis la pwononse l. Donk, se yon ka konsa ki rive nan yon zòn. Donk, ou wè tout lidè yo kanpe pou yo fè lajistis, ankèt e ki pou abouti. Ou pa gen, premyèman, ou pa gen zam ki tiye moun nan. Ou pa ka, ou poko jwenn moun ki tiye moun nan. Wi, men si pa gen ankèt k ap fèt, pa gen espwa ankò, pa gen yon ankèt ki louvri. Èske gen yon ankèt ki louvri? Se sa yo ki merite, nan kèlkeswa sitiyasyon, pou. pou yon moun ka, paske ou gen dwa sot isi, e tankou doktè a sot ap di la, ou gen dwa sot isi, ou desann nan pwovens, ou al nan peyi w, alò ke yo kraze w konsa, ki pa gen okenn, okenn moun pa di okenn anyen. Alò, ban m mande doktè Similien yon kesyon, kòm ou fèk te nan zòn Mowon, e nou konnen resamman nou te gen majistra ki te nan Brase Lide k ap di ke li pa, e kòmsi li se majistra men li pa nan ofis li, sa vle di li pa la, li pa gen, an nou di pa gen majistra. Kijan. Non, li pa majistra, jij de pè. Jij de pè, padon. E kòmsi w di pa gen jij de pè. Jij de pè an li la, li vivan, men li pa ka nan ofis li, donk li pa an fonksyon. Kisa w wè k ap fèt nan zòn nan, piske fòk gon moun ki bay lajistis, pa vre? Kisa w wè k ap fèt nan zòn nan pou rezoud pwoblèm sa a? Pa gen jij de pè. Efektivman, genyen dwayen tribinal sivil depatmantal ki te vini sou lè lye, ki te rekeyi dè enfòmasyon. Te gen yon 4 grenn moun, kòmsi yon manipilasyon politik ki te fèmen tribinal la. Kòmsi jij titilè lan, nan tribinal Mowon an te oblije nòmalman antre lakay li. Apre sa, yo te di ke y ap ouvri l pou jiskaprezan, yo pa janm ouvri l. Alò, m pa konnen pandan absans mwen la, si ke tribinal la fonksyonèl. Men gen anpil demach ki t ap fèt pou yo refè tribinal la fonksyonèl. Èske se pou yo fè menm jij la titilè la retounen oubyen yo gon lòt magouy y ap fè? Fò m di w, jij sa a se yon jij ki rive nan stad pansyon tou. Donk y ap tou pwofite ba misye pansyon? Tou pwofite bay misye pansyon pou yo ranplase l pa yon lòt. Èske pa gon ti kout politik ki fèt la menm? Èske l te rive nan lè a oubyen ou konprann se yon ti kout politik ki fèt? Bon, li rive nan lè a kanmenm, manipilasyon politik lan la tou. La tou. Li anba anba, li la tou. E lòske gen yon ka, bon, ann mete nou, lòske gen yon ka k prezante, yon ka lajistis ki prezante nan zòn nan, pandan an absans tribinal la pa fonksyonèl. E lalwa menm prevwa ke tribinal e jij de pè ki pi pwòch lan, se li menm ki asime responsablite sa. Pa egzanp, nou gen de komin vwazin, kote ke ki gen jij de pè k ap fonksyonèl ladan yo, lòske pa gen pwoblèm sa yo, se jij de pè ki pi pwòch lan ki vin fè konsta pou komin sa oubyen tribinal sa ki gen pwoblèm nan. Men sa konn koze anpil reta. E sa konn koze tou anpil lòt bagay antre ladan l paske jij de pè a pa a tan, jistis lan pa si plas, sa vin pèmèt gen enfiltrasyon tou ki kapab fèt ladan l. Wi, pa egzanp, yon komin vwazin yo w ap pale, se yon bagay ki a ki nan inèdtan pafwa, e se kote gen, pa gen machin ki pral pran jij de pè a. Le pli souvan, e motosiklèt ki fè. Motosiklèt ki pral pran jij de pè a. E jij de pè a gen dwa okipe tou, l pa gen tan vini ale, alò ke moun nan toujou atè a. Donk, se sa k fè nou kapab konstate ke moun sa a te atè pandan 3 zèdtan anvan ke yo pou yo ta vin leve l. Se yon moun ki mouri, yo tiye yon moun gwo jounen. A prè de 2 zè, 2 zè, antre lè 2 zè, 3 zè de laprèmidi. Men yo pa jwenn moun ki tiye l la. Donk, non, yo pa jwenn moun. Donk, yo pa jwenn moun ki tiye l. E, non sèlman yo pa jwenn, youn nan moun ki reprezante Leta pa di anyen. Se sa ki fè, ki toutafè enkyetan. Paske, kòman voulez-vous, gon on ensidan konsa pase, se pou ne pa di, m di ensidan, men li plis yon aksidan, e m pa menm di yon aksidan, yon krim, ann mete l dirèk dan le domèn de la lwa, gon krim ki komèt. Donk, sètadi gon krim komèt. Donk, la kesyon ki se poz, se de savwa ke kote Leta? Leta dwe fè santi prezans li pou l pwoteje endividi, byen, vi avèk byen. Paske se wòl Leta. Paske pa definisyon, Leta dwe pwoteje les biens et les vies, les biens et les vies. Donk, kote Leta? Leta absan. Se sa k fè nou bezwen dèzòm ki kapab, ki pou reprezante nou. Nou bezwen dèzòm ki konn lalwa ki pou reprezante nou. An nou di, m ta ajoute, wi, nou bezwen fòme piblik lan, nou bezwen fòme popilasyon an, pou li menm tou pou l konn chwazi dèzòm ki genyen dè konesans. Paske moun ki gen konesans yo, se pa ke yo pa fè aparisyon, doktè a fè aparisyon l, men sepandan, piske moun yo podyab yo gen dwa pa genyen de mwayen pou yo konn chwazi jan de moun sa yo, oubyen tou pa nesesite, eksetera, yo chwazi lòt bò a. Men m panse gen anpil fòmasyon, jan gen oditè ki te di l la, ki merite fèt pou moun yo konprann, moun sa a, ann fon ti soufri, paske si nou mete moun sa a, l ap pi bon pou nou. Donk nou panse l ap pi bon, nou panse l ap pi bon pou nou, l ap pi bon pou kominote a tou. Donk se pou travay pou li. Nou pase avèk doktè Similien Lèd jodi an la, nou on ti jan bliye w, nou konnen gen anpil jalouzi ki gentan fèt la, ou konprann. Alò ki de mo w kapab di moun yo kanmenm sou politik amerikèn nan anvan Brase Lide fini? Bon, la politik amerikèn nan se yon politik ki tounen yon bèl shape curve k ap monte desann, avèk kòm nou konnen nou gen yon eleman ki nan White House la ki gen se Donald Trump, se yon nèg ki anti-imigran, e se sa k fè tps la tout moun kòmanse tèt kas, tèt, tèt, tout moun kòmanse kase, tèt cho. Pa egzanp, w ap gade ke le Canada deja ap ranmase prè de 7500 ayisyen deja, yo deja pran. Donk, paske gen bagay la bay tèt moun tèt chaje. Tout moun tèt chaje. Donk, nou konnen gon pakèt chanjman ki te fèt semèn nan nan kabinè White House la, paske John Kelly ki se, ki te reprezante imigrasyon oubyen Homeland, donk kounye a misye Chief of Staff, nou gade ke yo te revoke nèg ki te Chief of Staff la, nou, ki se Pio, kòman misye rele ankò, Pio, sa m bliye non li, ki te reprezante, ki te, se li menm ki te prezidan RNC a, sa di ke Republican Party a. Donk nou gade gen yon lòt nèg ki fè on jou sèlman nan, paske gon, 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 gon eleman kawotik ki anndan, gon dezawa ki. Sa m ta pral di w la, m ta pral di w gen anpil boulvèsman, gen anpil, moun yo pa antann yo. Moun yo pa antann yo, chak moun ap chèche pouvwa, donk yo poko ka regle bagay peyi a. Donk nan menm tan tou ke nou menm n ap soufri, paske tps moun yo pa konn kote yo prale, se poutèt sa nou mande pèp ayisyen an sitou, 24 septanm, 24 jiyè ki sot pase a la, se te dènye jou tout moun tps. Donk kounye a nou pa ka ap mande tps ankò, fòk nou mande pou yo legalize moun. Men kite m di w, pandan n ap pale an la, youn nan bagay ke prezidan Donald Trump ap mete aksan sou li, se kesyon de skills worker. Kòmsi m ta vle di w, moun li plis anvi ta vini kounye a la, se moun ki deja pale anglè, ki deja genyen de diplòm, eksetera. E li menm di pou yon moun, alò daprè sa ke yo anvi fè a, an nou di anvi fè, menm pou ta voye chèche yon fanmi w pou vin isit, fòk fanmi w lan tou ta tou genyen tout. Konn pale anglè e tout bagay. Konn pale anglè epi gen tout diplòm, etsetera. Bon, de tout fason, se youn nan bagay ke lè n ap gade e Donald Trump li anti-imigran. Men kòm nou deja konnen ke nou deja konn sa, paske li menm prezante yon bill semèn mèkredi a nan lachanm kote ke li di, dabò fò moun nan konn pale anglè. Dezyèm bagay ki plis, nou menm nou tout gen yon grenn zanno kay òfèv, ou te gen dwa voye chèche yon fanmi w, li ap redui moun k ap voye fanmi l chèche fanmi yo a 50 pousan. Wi, kota redui. Donk, se sa ki plis tèt chaje. Sa vle di menm si w gen yon fanmi, ou pa ka di pral voye chèche l konsa. Ou gen F1, F2, F3, non, non, F4 ke nou menm nou te toujou ap diskite. Bon, n ap gentan di moun yo sa F yo vle di. Se family sponsor. Donk, kounye a, misye di l ap redui l a menm a 50 pousan. Menm si w te gen manman w, w ap voye chèche l, ou pa kapab kounye a. Menm si w te gen papa w, w ap voye chèche l, ou pa kapab. Menm si w gen frè w, ou, menm si w gen. Eksèp si se yon timoun, m kwè ki poko genyen 18 an. Dezyèmman, pou moun nan vini ankò, fò moun nan konn pale anglè, fò moun nan gen yon pwofesyon, fò moun nan se yon moun k ap vini. E sa k pli grav, m pa konnen si n fè analoji ak sa, nou wè gen lòt moun k ap vann nan employer sponsor. Sa se yon lòt ka, kote ke y ap vann viza, y ap vann son-in-law li, ap vann viza pou 10 000 dola. Donk, de tout fason, gen anpil boulvèsman nan politik amerikèn pa bò isi. Nou swete ke semèn pwochèn, n ap ka elabore plis. E poutèt sa, nou di pase yon bòn semèn. et à samedi prochain. Merci. Dakò, dakò, mèsi, mèsi tou doktè Similien pou deplasman ou te fè pou vini avèk, vin chita la avèk nou nan emisyon Brase Lide. Nou swete se premye fwa w nan Brase Lide, men se pa dènye fwa w ap nan Brase Lide, ou mèt jis mowon, enben nou ka toujou fè w fè entèvyou a nan telefòn, paske gen anpil pawòl ou di la, nou ta renmen pou nou rekontinye pale sou sa ankò, sitou nou ta renmen tande si w prale ankò nan eleksyon, kisa ki ap pase lòt bò a nan koze eleksyon. Mèsi Doktè Similien. Ok, mèsi madam Melot, m panse ke nan emisyon Brase Lide, e se yon bèl emisyon li ye, etan done ke m vin fè 2 3 jou la, m byen kontan ke ou ban m opòtinite a, m salye yon gwo kout chapo tout pou tout fan Radyo Komedi k ap tande emisyon Brase Lide a, m panse ke avan m ale m kapab retounen ankò. Dakò, mèsi. Yon salitasyon a tout moun ki ap koute nou tou sou Radyo Faye, Radyo Gulf Star, epi a tout konfrè e konsè ki branche nan tout lòt radyo ke nou menm nou gen dwa pa konnen, men nou salye tout moun sa yo. Alò zanmi, nou prale ansanm avèk ou, se te zanmi w Berlotte Antoine, nou wè nou te genyen avèk nou Gino Louis ki te ap prezante liv li la, Démocratie universelle en Haïti. Answit nou te genyen Bertho de Radio Télé Solidarité ki te ansanm avèk nou nan Brase Lide, ki t ap pale de gwo pwogram sa ki pral fèt nan Sent Terèz pou jèn yo nan kominote a. Answit nou te gen enjenyè Charles Belotte ki t ap ba nou bon konsèy pou nou fè biznis nou mache. Answit nou wè nou te genyen doktè Similien ki te ansanm avèk nou, avèk ansyen City Council kandida mesye Jean Similien ki te la sou panèl la, ki t ap fè final la ansanm avèk nou. On salitasyon espesyal a Pè Juan Luixama ki toujou branche, ki ap ba nou anpil sipò nan emisyon Brase Lide. Pè Luxama, ebyen salitasyon pou ou epi bonswa. Ebyen nou menm zanmi nou prale, n ap ansanm avèk ou ankò samdi pwochen. Se te zanmi w Berlotte Antoine ki t ap brase lide ansanm avèk tout moun ki te chita sou panèl la ansanm avèk nou aswè a. Babay.